Fò m di w se enèji w ap gaspiye si w panse w ka kontamine kè kontan m, jwa m, nan di tout moun ou pa renmen m. Je m'en fous. Ouais, je m'en fous. Je m'en fous depi le jou m fini pa konprann moun k ap onore m jodi a, demen ka jete m, ka pyetine m. Je m'en fous depi le jou m fini pa konprann moun jodi a k ap rele viv pou mwen, demen ka rele aba. Je m'en fous depi le jou m fini pa konprann moun jodi a k moute sou tèt katedral pou l di lemond antye jan l renmen w lan, demen ka chèche yon kote k pi wo ke tèt katedral pou l monte, pou l di lemond antye jan l deteste w, jan l rayi w, jan l pa dijere w. Je m'en fous complètement. Men m gon sèl bagay m vin ba w kòm obligasyon. M ba w obligasyon pou w respekte m. Ou dwe respekte m paske mwen lè m t ap goumen pou m konstwi avni m, ou menm ou te chita nan fè kòmantè sou vi lòt moun. M vin ba w yon obligasyon pou w respekte m, paske lè solèy cho lapli te pase sou do m pou fè de mwen moun mwen ye jodi a, ou menm ou te kouche sou do w t ap fè syès. Ou dwe respekte m, paske lè paran m te mete m lekòl, m t ap goumen grangou, vant plen kè kontan, fache pou m aprann, pou m kenbe yon bagay pou fè de mwen yon moun enpòtan nan sosyete a, ou menm ou t ap fè chawa pete. S on fason tou senpleman pou m di w, renmen m s on chwa, rayi m s on chwa, men respekte m s on obligasyon, paske m travay pou sa.